Jan m te di nou deja ke m te pwomèt pou m te vin fè ti pale ansanm avèk nou, malerezman yè m pa t jwenn chans pou ke m te kapab fè l. Donk, medam, mesye, se byen, nou pral fè ti pale avè w nan dosye viza pou Ayisyen ki nan Repiblik Dominikèn, ke gouvènman dominiken an santi ke y ap pase yon move moman la, kesyon de zafè viza, kote pil Ayisyen kontinye ap antre ilegal sou tèritwa nasyonal dominikèn nan. Donk, anfèt, gouvènman dominiken an, finalman, otorite yo kòmanse reyini youn avèk lòt pou yo kapab bay Ayisyen viza sou dosye sa ki gen pou wè avèk viza. E n ap genyen pou n fè ti pale ansanm avè w tou, toujou sou tèm imigrasyon dominikèn, kote la Repiblik Dominikèn fèk sòti avèk yon gwoup, oubyen pou n pa di yon nouvo kò, men se yon gwoup de 160 jèn ki gradye e pou kapab al akonpanye lòt ajan imigrasyon ki te gen nan lari deja. Epi yo ta soti anviwon 110 machin, nouvo machin ki pou kapab toujou transpòte Ayisyen, chèche Ayisyen nan Repiblik Dominikèn, epi al transpòte yo vè la fwontyè dominiko-ayisyèn. Donk se sa ke nou pral gen pou nou fè ti pale ansanm avè w e nou pral pataje avè w toujou nan dosye ki genyen ki pase nan Friusa e nan Hoyo Friusa, kote ke Ayisyen avèk Dominiken e bon, pral gen yon mach Antigua Holding Dominicana pral fè. Mach sa a, li plis ta sanble pito ke ta pral genyen petèt yon gè ki pral genyen e ki pwovoke deja yon gè sivil, kote Ayisyen yo menm yo kòmanse voye anpil anpil pawòl nan bouk bay Alofoke, Alofoke menm jan ansanm avèk kèk lòt moun ki fè pati de ekip yo. Gen yon ki mande avèk Alofoke pou li pote pito sab, materyo de trav, materyo de konstriksyon pou pote ale pou y al travay olye de pouse moun yo pran zam ak manchèt. E pral gen lòt Ayisyen ki pral fè deklarasyon diferan pou di ke yo menm yo pa gen pwoblèm si Dominiken yo ta vle vini avèk zam, zam blanch, zam afe, yo pa gen okenn pwoblèm, yo disponib pou kapab prepare tann yo pou nenpòt sa k genyen an. E yo menm eksplike pwoblèm yo, ke Ayisyen yo di yo travay pou yo peye yo, yo pa vle peye yo nan travay yo. Se pwen sa yo nou pral fè ti pataje ansanm avè w. N ap genyen tou pou n retounen sou yon ti bagay k ap pase nan fwontyè dominiko-ayitiano a, toujou nan Dahabong, e kote gouvènman ayisyen an li menm ki frape la Repiblik Dominikèn. Gouvènman ayisyen an fè yon pa wi la. Yo bloke tout pwodui oubyen machandiz ki ka pase pa la Repiblik Dominikèn pou al antre an Ayiti. Nou pral fè ti pale ansanm avè w sou sa ki fè anpil pale nan dans la République, medam, mesye. Ebyen, donk, pataje pou nou silvouplè. Nou bezwen sèlman rive avèk 200 moun pou nou kòmanse. Alò, èske se 200 moun? Non, non, nou bezwen le chiffre 2 au commencement pou ke nou kapab kòmanse toujou jan nou sou l. Dosye viza pou Ayisyen nan Repiblik Dominikèn, se kanmenm une bonne nouvelle kanmenm, puisque les sénateurs du parti politique PLD, Iban Lorenzo, senatè Elias Aslan, misye li menm ki soti nan fwontyè, egzakteman nan fwontyè dominiko-ayisyèn nan, e ki se Elias Pinas, misye ki retounen sou dosye sa a, pale de kesyon de biznis ke la Repiblik Dominikèn fè ansanm avèk Ayisyen yo, ebyen, ki mande pou gouvènman dominiken an bay viza ak Ayisyen yo pou kapab evite ke kantite Ayisyen ilegal k ap antre sou sòl dominiken an kapab sispann antre sou sòl dominiken an, kote direktè jeneral imigrasyon an te reyini nan Elias Pinas ansanm avèk misye Chita e plizyè lòt moun ki fè pati de zòn fwontyè a pou te kapab rezoud kèk ti pwoblèm ki gen sou fwontyè a. E annapre, ta pral genyen plizyè militè de diferan kò espesyalize sou kesyon sa ki gen pou wè avèk fwontyè terès pou kapab bay sekirite nan zòn fwontyè dominiko pou kapab pèmèt ke evite Ayisyen ilegal antre. Medam, mesye, bon, nou rive avèk chif pou nou kòmanse a. Medam, mesye, bonjour, bonsoir. Sa pral depan de ki kote ke n ap swiv nan lè sa. Mande nou pou nou kapab pataje pou mwen, silvouplè, live sa n ap fè la, pataje nan ti koze ke nou gen ansanm avè m la. E fè ti pataje l pou mwen, silvouplè. Epi tapote ekran, si nou vle m. Chak fwa w tapote ekran, se montre w montre avèk TikTok ke travay ke nou menm n ap fè a, ke n ap di yon bon bagay, ke nou p ap joure, nou p ap di betiz pou yo kapab pèmèt ke live lan pase. Donk nou pral bay espas tou avèk moun ki ta vle rele pou bay opinyon yo, aprè nou menm nou fin fè etalaj ke nou pral fè a. Byen, medam, mesye, pataje epi tapote ekran pou nou. Tande m, se mwen k ap. Jan n ap swiv sou ekran an, n ap kòmanse avan menm. Epi yon moun ki vle poze kesyon, se pa l ap vin poze kesyon la nan kòmantè a, si w pa retounen sou li ankò. Si w gade ke nou pa gen anpil tan devan nou, nou gen sèlman 20 minit la pou nou fè ansanm avè w. N ap kòmanse sou dosye viza avan pou Ayisyen. Bon, kanmenm, mentnan, il y a une bonne nouvelle kanmenm, puisque le gouvernement dominicain, donk, semblerait-il que yo avèk yon bòn desizyon pou kapab bay viza avèk Ayisyen. Malerezman ke nou. nou toujou ap espere oubyen n ap tann ke pwoblèm diplomatik la, pwoblèm a ki genyen, paske pwoblèm diplomatik antre lè 2 peyi vwazen, lè 2 peyi vwazen, donk ki depi lè moman konstriksyon kanal irigasyon ki genyen nan Dahabon, Wanament, Wanament, yo te koupe kesyon de viza, fwa sa a gen yon desizyon pou yo kapab livre viza. Aprè yon kantite ki antre ilegal sou sòl dominiken, ebyen medam mesye, fòk mwen di nou, gen pati politik PLD a ki se Pati Politik Liberasyon Dominikèn, donk yo menm avèk pati politik ki divize avèk Fòs di Pèp, Fuerza el Pueblo, pati Leonel Fernandez la, mesye dam sa yo, pati politik yo, yo vrèman ale prèske nan menm opinyon Guillermo Moreno ki pale sou menm tèm nan tou, paske kantite ayisyen ilegal k antre sou sòl dominiken yo estime ke se e menm ayisyen yo menm yo di l, paske gen moun, pi fò ayisyen k antre ilegal sou sòl dominiken se yon sòt de moun ki gen gran bagay nan men yo, ki gen ti kòb nan men yo, ki ka peye yon viza, men se paske pa gen viza. Ebyen, le gouvernement de la République dominicaine pa vrèman genyen sa, genyen kontwòl imigran ayisyen k ap antre sou sòl dominiken an. Ebyen, aprè deklarasyon sa yo, pral genyen Ivan Lorenzo, senatè Elias Pinas la, ki soti anndan Fuerza, non, pa Fuerza non, ki soti anndan pati Liberasyon Dominikèn nan. Misye retounen frape gouvènman Abinader tèm sa ankò. Ebyen, touswit, ta pral genyen yon reyinyon ki fèt antre Ivan Lorenzo avèk plizyè moun konseye nan Elias Pinas, sou fwontyè sa a, menm jan avèk direktè jeneral imigrasyon an ki te deja la tou. Ebyen, yo te pale sou plizyè pwen e kapab wè kòman yo kapab bay viza avèk Ayisyen. Gen ministè piblik ki te fè pati de sa tou, ki la, ebyen, minis zafè etranjè Domingo Alvarez, ki te toujou kwè nan kesyon de rezoud pwoblèm diplomasi an, men ki poko, ki pa entèraji sou tèm sa. Sa vle di anpil espwa pou yo kapab bay Ayisyen viza. Tande byen, medam, mesye. Alò, je ne dis pas que yo pral bay Ayisyen viza, men tande, li gen yon pwobabilite pou yo kapab livre viza ansanm avèk imigran ayisyen oubyen avèk Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn oubyen pou Ayisyen ki vle antre nan Repiblik Dominikèn. Men se dènye update ki genyen sou kesyon de zafè viza pou Ayisyen. Non sèlman sa, gouvènman dominiken an, gen plizyè Ayisyen yo estime ke gen anpil Ayisyen tou k ap travay, sitou avèk sa k pase nan Santiago. E gen anpil Ayisyen k ap travay, e Ayisyen k ap travay, e pi fò ladan yo se moun gen papye, men papye yo ekspire. E imigrasyon menm konn antre nan lye de travay yo pou yo al pran yo, pou yo kapab menm depòte yo. Ebyen, lè konsa yo de moun ki legal, ki legal anndan peyi a, ebyen, yo oblije touche pwen sa yo pou ke yo kapab, paske yo gen ti kanè yo ki ekspire, yo renouvle l, yo pa ba yo l, men genyen tou k pa renouvle koz pwoblèm paspò. Lè kote paspò ayisyen sa yo, yo twouve ke paspò sa yo, bon, paspò sa yo, yo anbasad e kèk lòt ki poko menm fè paspò tou. Avan m avanse sou tèm sa, bon m klotire sou dosye viza avè nou avan. Non sèlman ke viza yo deside pou kapab jwenn mwayen, pa bliye, fò m di nou rezon koz ke se Elias Pinas nèg yo te chita sou dosye sa a, paske li gen senatè Elias Pinas la, Iban Lorenzo, yo jwenn ki ta yon moun kle nan dosye ki gen kontwòl zòn fwontalyè sa, paske Liban mande pou yo kapab chanje anpil moun, avan yo bay viza avèk Ayisyen, fò yo chanje anpil moun ki itilize yon mache nwa ki ap fè avèk viza dominiken an. E gen yon kantite boukong oubyen moun ki la sou fwontyè dominiko-ayisyèn nan, moun sa yo, y ap travay la sou fwontyè a, y ap mete viza, yo gen pwòp ajans pa yo ki ap mete viza pou moun. Oke? Viza a pa vann plis ke 180 avèk 260 dola ameriken. Sa pral depan de tip de viza ke ou gen bezwen an. E tande, sa pral depan de tip de viza a. Donk, lè yo ba ou viza a, se ou menm ki konnen tou ki tip de viza ke ou pral mande. Ebyen, donk, sa k pase, moun sa yo, ki gen ajans yo, oubyen raketè ki sou zòn fwontyè yo, yo itilize yon mwayen, yo pran kòb nan men Ayisyen sa yo pou yo kapab mete viza pou Ayisyen yo. Mezanmi, tapote ekran pou mwen silvouplè. Tande m se mwen k ap pale, tande m se mwen k ap pale, se mwen ki gen enfòmasyon ke m ap pataje avè nou la. Ok? Pa bliye m te di nou sa avantyè, e, alò byen si se te yè, donk, mwen te di nou, m pral wè si m ta kapab live pou m te pale avè nou nan apremidi. M pa t ka fè l. E non sèlman ke m pa t ka fè l, nou kapab swiv byen, n ap wè genyen kèk jounalis, m wè tou ki pale de sa, de kesyon de viza, de reyinyon, de bò isi, lòt bò. Yo pa t janm pale de li avan. Ok? Donk, yo manke etalaj sou sa. Se pa pwoblèm. Se nòmal, fò nou gen moun ki kopye de nou. Ap wè tou, aprè m te vin pale la a, afè kesyon de paspò ayisyen ki pa livre yo k fèt nan Repiblik Dominikèn yo, moun k ap fè peye kòb pran paspò pou yo ann Ayiti, nou kapab wè gen anpil lòt moun tou e ki kòmanse ale sou dosye sa yo. Men se dosye k t ap dòmi. M pa gen pwoblèm, mwen renmen sa. Mwen renmen lè m reveye dosye a epi yon lòt moun vin avè l. Men, m renmen tou lè yo ban m kredi a. Men si yo pa ban m kredi a, l pa pwoblèm. Paske se menm travay la. M renmen l paske y ap fè sa ce qu'on appelle la motivation. Men atansyon, nou bezwen yon bagay ki rele metodoloji. Ok, metodoloji. Sa, fò nou aprann, fò nou konnen sa yo rele tou, oubyen m ta kapab di, donk fò nou aprann maniement de, non, non, se pa sa non. Alò, kanmenm, konnen kòman pou w touche sa, metòd e metodoloji de l'investigation se yon bagay ke nou dwe konnen trè byen. Paske si nou pa bon nan sa yo, nou pral voye vant nou nan anpil dosye sa yo. Byen, medam, mesye, kisa k pase? Ebyen, Ayisyen k ap mete viza pou moun yo, men ki wòl ke Ayisyen yo jwe? Ayisyen an pran kòb nan men w pou l al mete viza a pou ou, imedyatman ou fin bay, bon, m ap pale de viza. Si je te donne 10 000 euros maintenant, est-ce que tu travailles ? Pour faire quoi ? Pour lancer ta boutique e-commerce. Ouais, mais ça peut rapporter combien ? On a lancé plusieurs boutiques Shopify qui génèrent environ 100 000 euros par mois. Quel conseil est-ce que tu donnerais à d'autres personnes qui veulent lancer leur propre boutique Shopify ? Le moyen le plus simple de démarrer sur Shopify, c'est de laisser notre équipe s'occuper de tout le processus de création pour eux. On va vous créer une boutique professionnelle et attrayante, préchargée avec 20 produits sélectionnés. Ayisyen an pran kòb nan men w pou l al mete viza a pou ou, imedyatman ou fin bay, bon, m ap pale de viza. Ayisyen sa a pral mete pou ou a, kèlkanswa nasyon l ye a, li pran kòb pou l mete viza, yo fè biznis avè l. Men Ayisyen yo plis itilize kesyon de viza dominiken, viza dominiken an pou yo kapab fè lajan avèk viza sa a. Viza a vann 180 avèk, li vann de 180 a 200 epik dola, epi Ayisyen an li menm li pran nan men w jiska 500, jiska 700 dola ameriken pou kapab mete yon viza pou ou. Mwen menm, mwen menm osi. Mwen genyen yon zanmi ki t ap, ki t antre an Repiblik Dominikèn, ki soti Kanada. Zanmi an bezwen retounen Kanada, li bezwen, li pa t konnen jan sa ye paske li te kapab vwayaje pa la Repiblik Dominikèn avèk paspò kanadyen ke l genyen an. Men li menm li pa konnen, li di bon fò l mete yon viza Sendomeng sou paspò l. Ebyen, li bezwen viza a, l al fè sa, yo mete yon Ayisyen, yo mete viza a pou li pou 700 dola ameriken. Tande byen wi. Ok, e jiska no jou viza dominiken ap vann an kachèt, avèk kèk moun ki gen gran mwayen. Men gen moun ki pa konnen l paske se yon biznis li ye, jan n te di l la fwa dènyè, donk anpil moun pran tou nan fo viza. Ebyen, kantite kòb Ayisyen sa yo ap touche nan men moun pou mete viza a, e gen moun ki menm bay paspò, jiskaske paspò a rive ekspire, yo pa janm ba yo viza. Ebyen, senatè, les sénateurs, dakò, fanm pasyans la, e dakò, m ap li kòmantè yo talè. Donk, les sénateurs dominicains ki se du parti politique, Parti Libération Dominicaine, ebyen li menm, e PLD, misye ki touche tèm sa, k toujou ap touche l anndan paleman, ebyen se sa k pral koz jodi a, e gouvènman dominiken an, yo oblije chita pou yo kapab striktire fwontyè la. Si nou kwè se manti ke m ap ba nou, ke w bezwen konnen, al gade nan fwontyè dominiko-ayisyèn nan, Elias Pinas, w ap jwenn li genyen plizyè militè e kò espesyalize nan fwontyè terès lan ki deja la. Nan menm jan an, w ap jwenn si ale nan pati sa, e bò kote yo rele Dajabón, w wè se menm bagay yo. Se pa pou sa k pral pase la a, kesyon de bagay flou sa, non, non, non. Donk, se sa, jan ke nou sot eksplike nou an. Donk, sa vle di ke yo kòmanse striktire zòn fwontyè yo pou evite moun antre ilegal, epi pou ke boukonn yo pa gen aksè avèk viza yo. E yo bay koulye a, viza pou mete viza a, pou kapab al mete yon viza, bliye sèvis yo bay a, jan pale de li an liy, ou kapab toujou demand viza w an liy si w vle, men lè w fin fè l an liy nan, se ou menm ki pou al chèche viza w. Ebyen, raketè yo toujou itilize fason sa a tou, pou menm yo kapab fè demann viza an liy. Kapab fè demann viza an liy pou ou, y ap touche pil lajan nan men w, e poutan, si w ta wè yon moun ki bezwen fè demann viza an liy pou ou, ou mèt aksepte avè l. Men, ou ka peye l frè sèvis li a. Si w vle, l ka mande w 100 dola ameriken, nenpòt, li te mèt mande w yon milyon dola ameriken. Men si l di w se pou, oubyen yon milyon peso, si l ta di w se pou frè sèvis la, ou menm ou pral chèche negosye avè l. Men si l di w se pou viza a, ou pa bezwen negosye avè l. Paske viza a, w ap mete, se an liy w ap fè demann viza a, men se dirèk ou prale pou yo kapab ba ou viza a pèsonèl. Lè w pral pran viza a pèsonèl, ou pral avèk paspò w, epi lè sa a, w ap peye pandan moman y ap ba ou l la. Èske nou wè? Pa kite moun ki pral fè nou sòt nan sa. Non sèlman sa, Yo vin mete ke viza a, e ou menm tou ki ta bezwen ale dirèk, imedyatman ke yo ta vin pèmèt viza a, ou p ap gen lòt mwayen pou fè, se ale pou ale dirèk al chèche viza, ou pa ga fè kesyon de bay raketè al mete viza ankò pou ou. Se mèt paspò a ki pou al mete l. Donk se sou sa, senatè Elias Minas la, Ibang Lorenzo, te reyaji sou tèm sa yo. Bon, kanmenm, pou mwen menm, kanmenm, c'est une bonne nouvelle. Donk, m te pwofite le tan pou ke m pataje un peu avèk nou de sa ke m konnen petèt m konnen k ap on ti jan difisil pou li rive sou kèk lòt moun pou pataje l ansanm avèk nou. Gen.